Hey guys, sa k ap fèt, sa k pase? Kenbe pik ou. M ap salye e remèsye tout moun, tout etidyan e fanatik fidèl ki toujou ap gade, branche e aprann nan videyo mwen yo. E mwen di nou mèsi. E moun ki pap aprann jwe gita men ki toujou gade kanmenm, yon gwo kout chapo pou nou. N ap sipòte travay la. E etidyan yo, nou menm ki ap aprann, e kontinye. E mèsi paske nou ekri mwen an prive, di m jan nou renmen kou an, sa fè m plezi e m ap kontinye pote bon bagay pou nou. Nan videyo jodi an la, nou pral pale de akò minè, pou nou wè diferans ki genyen ant akò majè e akò minè. Sonje ke m te di nan videyo anvan, pou konstwi nenpòt akò majè ke ou vle, ou ale nan gam ki gen menm non ansanm avè l la, epi ou chwazi 1, 3, 5. Ebyen, pou akò minè yo, pa gen yon pakèt difikilte non. Ou tounen nan menm gam nan, olye de 1, 3, 5, ou fè 1, 3 bemòl, 5. Sa vle di, twazyèm nòt nan gam nan, twazyèm degre a, ou bemolize l. Ok? Pa egzanp, akò do majè se do, mi, sòl. Do se 1, mi se 3, tyès, e sòl se kent, 5. Ebyen, pou do minè, se do, mi bemòl, sòl. N ap sonje gen yon do majè nou te konn fè nan fòm sa. Ebyen, nou gade nan akò sa a, ki se do mi sòl, kote ki gen mi an, nou bemolize l. M p ap pale anpil sou bemòl ak dyèz paske m te byen detaye sa deja. Ebyen, nou gade la, nou wè se sou kòd sa, sou dezyèm kòd la, nou jwenn nòt mi an. La, ebyen, olye de 2 nòt sa nan akò a, n ap vin fè sa, n ap bemolize l. Ok? Ebyen, k ap vin bay yon akò konsa. Se sa k fè lè m te konn di nou fè do minè a, n ap gentan konprann li an. Ebyen, jodi an la, se jou pou nou konprann akò minè yo. Se do, mi bemòl, sòl. Pran pyano, jwe do, mi bemòl, sòl, ebyen ou fè akò de do minè, zanmi mwen. Ok? Osi senp. Pou n fè do majè ankò nan uityèm kaz, ebyen nou gade kot nan kòd ki gen mi, mi an, ebyen ou jis bemolize. Men lè w gade ou wè sa se do, sa se sòl, sa se do, sa se mi, sou twazyèm kòd la. Sou dezyèm kòd lan se sòl li ye, e sou premye kòd la se do ankò. Donk, on sèl kote ki genyen mi, se sou twazyèm kòd la, kòd sòl la, se nòt sa a. Ok, ban m retire lòt dwèt yo pou nou ka wè byen. Wè? Se nòt sa a ki mi an. Ebyen, m ap fè mi bemòl, m ap jis retire l paske dwèt sa a deja ap fè nòt ke m ta pral fè a, mi bemòl lan. Ebyen, mwen remete dwèt yo epi m retire l. Donk, do minè. Ok? Byen senp, fasil. An nou wè kòman bagay yo fasil? Piga nou wè bagay la twò fasil epi nou konprann li epi nou di, ou kwè se sa l ye vre? Wi, se sa l ye! Sonje sa se do, uityèm kaz, pa rapò ansanm avèk teyori e ton, demi ton an, nou konnen l deja. Men n ap di sa se si, sa se la, sa se sòl, sòl majè. Ou retire dwèt la, li fè sòl minè. Menm jan tou si w prale w ap di sa se la minè, sa se si minè, sa se do minè, sa se re minè, osi senp. Menm jan la nou te fè sa kòm do minè tou. Ok? Sa se re minè tou. Sa se mi minè. Sa se fa minè. Sa se sòl minè. Ok? Donk, diferant pozisyon sa yo, li vrèman bon pou nou konnen yo. Mwen gen pou mwen montre nou, a chak kote ou jwenn yon akò, w ap jwenn yon gam. Se sa k fè, lè w pral gen pou w enpwovize, ou pral wè ou pa jwe yon sèl kote. Ou plizyè kote sou manch lan, men se toujou nan menm, ase souvan, fò m di sa, ase souvan se, sitou nan mizik modal yo, se menm gam nan w ap jwe yon lòt kote. Pa egzanp, gam de sòl, menm lè w jwe, jan w jwenn akò de sòl la, ou jwenn gam pou li an. Si se akò sòl sa ou t ap fè, ou t ap jwenn, ou jwenn gam pou li la tou. Konprann? Donk, akò sòl ki la, ou gon fòm akò ou ka fè konsa la. Wè? Gen gam la pou li tou. Donk, lè w wè nèg la ap jwe, ou wè l fè w. Si n ap pran egzanp, mi majè. Mi majè, se 1, 3, 5. Kiyès ki tyès lan? Se sòl dyèz. Sòl dyèz la, ou jwenn li sou twazyèm kòd nan premyè kaz. Olye de sòl dyèz, ou fè sòl. Li a vid. Se sa k fè, m te ba w akò sa a kòm mi minè. Wè? Nou konn fòm sa deja. Se menm do an ki vin bay li. Ok? Ebyen, si nou byen gade, n ap wè mi minè sa a. Se menm fòm avèk akò sa li ye. Wè, sòl minè. Sòl bemòl minè, oubyen fa dyèz minè. Fa minè. Wè. Si n ap kontinye bemolize, epi l ap ba nou mi minè. Wè. Ou jis fè l konsa pou w ka plis alèz. Si w bezwen jwe nòt ki la, si w bezwen jwe nòt ki la, paske ou te gen dwa bezwen fè an mi minè 7. Si se ak dwèt sa ou fè l, l ap pli difisil pou fè l ke a dwèt sa yo, paske setyèm nan se la w ap jwenn li. Se re a, nou gen pou nou pale de entèval yo, de setyèm majè, setyèm minè, nou gen pou nou vin sou sa. Kounye a la, nan akò minè, m vle w konprann diferans ki gen ant akò majè avèk akò minè. Trè fasil, wè. E menm jan lè w fè sòl sa la. E sòl, si, re. Si an ki tyès lan. Twazyèm kòd. Ou jis bemolize l bay si bemòl. Ebyen sòl la, sòl minè a, li gen sòl, si bemòl, re. 1, 3 bemòl, 5. Piga nou panse se yon bagay ki pi konplike non, se sa sèlman li ye wi. Ok? Gam majè a, se li menm ki bay tout lòt bagay yo. Wè, nou te pran akò majè ladan l, kounye a nou pran akò minè yo ladan l. E se li, se nan degre yo nou pral jwe pou nou kreye tout gam minè yo. Se chwazi nou pral chwazi ladan l pou nou jwenn gam pentatonik yo. Yon pakèt bagay konsa. Nou kòmanse wè l. Wè, m pa bay manti non. Hein? M pa bay manti non. M kenbe pwomès mwen. Nou kòmanse wè l wi. Pa gen pwoblèm. Nou konn sa deja. Nou konnen m renmen nou anpil. Hein? Hein? Nou konnen m renmen nou anpil. N ap tann m di nou sa? M renmen nou anpil. Ok? Pratike. E kontinye ekri mwen. E sa ki manke klè pou nou. E pi, n ap vanse ansanm. Tout glwa pou Bondye.